Avèk, n ap pran vèsè 3 epi n ap kanpe nan 5. N ap jwenn li nan paj 299, vèsè 3 rive nan vèsè 5. Li gen yon sijè sou tèt li ki di, Kijan moun ap ye nan dènye jou a? Vèsè 3, Kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè gwo kòlè, y ap brital, yo p ap vle wè sa ki byen menm. Vèsè 4, Y ap mòde an trèt, y ap fè kòlè fasil, lògèy va gonfle lestomak yo. Y ap pito plezi pase sèvis Bondye. Vèsè 5 pou fini, y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a tout bon vre. Pa mele ak moun konsa menm, pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Bondye beni nou legliz la. E kote pastè sot li a, li sot li nan 2 Timote 3 vèsè 3. Liv Timote a, se apòt Pòl ki te ekri Timote lèt sa a. Liv sa a te ekri nan 67, lane 67 apre Jezi Kris. Li t ap pale ansanm avèk Timote, apòt Pòl te di Timote, li te ekri l lèt sa a. Li di, mete sa byen nan tèt nou, nan dènye jou yo, tan pral difisil an. M rive nan vèsè 3, li di konsa, kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè gwo kòlè, y ap brital. Yo p ap vle wè sa ki byen menm. Bondye beni w legliz la. Y ap gen kè di. Li di Timote, lè w gade lòt chapit yo, li di Timote, yo pral gen kè di. Moun sa yo pa kanpe bò kote yo. L ap gen kè di pami nou. L ap gen kè di deyò a, l ap gen kè di anndan legliz. N ap pran inyon fratènèl. Nou wè ayè legliz te gen inyon fratènèl lakay yo. Sa yo fè? Yo pran inyon fratènèl yo a, yo bay lemond li. Inyon fratènèl la t anndan legliz, yo menm yo pa bezwen depi lemond yo, moun ki pa konn Bondye yo pase men li pran l. Li di kè yo ap di. Li gen anpil moun jounen jodi a k anndan legliz kè yo di ke yon moun deyò. Moun n ap bwè lasentsèn menm kote ansanm avè yo, kè l di pase yon moun ki pa konn bon Bondye. Li di Timote, retire kò w pami moun sa yo. M pa k ap sèvi Bondye pou m gen kè di. M pa k ap sèvi Bondye pou kè m pa pwòp. Lesentespri de Dye pa rete kote k pa pwòp. Lesentespri de Dye toujou vle rete pou kè a pwòp. Il fo ke li gen de lespri. Si Lesentespri Bondye pa avè w, lespri dyab ansanm avè w. Men jounen jodi a, nou wè moun legliz yo jan y ap konpòte a, fè moun pè vin legliz. Elas, kè yo di, y ap pral brital. Yo pral brital, yo pap vle wè moun k ap sèvi bon Bondye. Lè w ap gade nan kè di, li gen moun ki deyò a ki pa konnen Bondye. Kè yo pwòp ke yon moun ki anndan legliz la. Lè w gade yon moun ki pa konn Bondye, nèg sa achte yon grenn sigarèt, yo 5, yo 10, yo fimen nan ansanm. W ap wè yon nèg, l ap parèt la, l ap achte yon po dlo, l ap bwè l pou kont li. Ou wè kote yo pran inyon fratènèl la? Se yon bagay ki klè. Lè w gade, sè e frè, li di nou konsa, li di Timote, retire kò w pami moun sa yo, paske moun sa yo, nan dènye tan an, yo pral ranplase dyab la pa bi yo, yo pral rejete pouvwa Lesentespri de Dye. Gen de pafwa, lè w konn, gen de pafwa ou konn wè legliz sitèlman gen kè di, yo vin sitèlman brital, yo vin mete chèf anndan legliz. Ou pa konn wè se sè a yo mete pou di moun nan vin chita? Sa pa t gen lontan non. Gen de pafwa sè a konn di, ah, si te mwen k te ou m t ap chita la. Gen de pafwa menm goumen y ap goumen avè l. Yo vin brital. Men nan dènye jou sa a, si tòkèt la ki tòkèt la nou pa ka pote l, e chay la? Chay la pral pi mal. Y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo p ap sèvi Bondye vre. Lè yo parèt anndan, yo fè tankou se yon zanj Bondye k ap adore Bondye. Men lè w wè yo deyò a, ha, sa k anndan legliz la, lè w wè yo deyò a, se pa sa k la non. S on lòt frè entèl, s on lòt sè entèl, wi. Lè w wè l te vin la, t ap preche, t ap di li menm se yon zanj Bondye. Lè w wè l gade, gen de pafwa li sot konn fin sot preche isit la la, lè l rive deyò a ou wè l, menm sè w pa ta di l, menm frè w pa ta di l. Bon imajine w si moun nan te vin legliz la, lè w gade w wè l ap joure a frè entèl. Ou wè la, ou wè gen de pafwa li konn la, gen de pafwa moun nan vini legliz li pa vin priye vre, li vin pa, li vin wè moun ki ap mete bèl rad, li vin wè moun ki pa gen soulye, li vin wè moun ki pa gen sandal, lè yo rive y al fè reyinyon. Gen de pafwa, lè w wè moun nan pa gen sandal, sa w fè? Fè devwa w. Men, ou wè moun nan pa gen sandal, yo rete la. Gen de pafwa moun nan konn ap manje lakay li, yo sitèlman pale l mal, menm lang li n konn mode. Gen de pafwa ou konn chita lakay ou, lè w gade w wè lang ou ap mode, se yon frè w k ap pale w mal, frè m. Se yon sè k ap pale w mal. Men li di Timote, wetire kò w pami moun sa yo. Moun ki pa konn Bondye sa yo, retire kò w pami yo. Kè di, an nou gade, an nou bat pou kè nou pwòp, an nou jete kè di yo. Gen de pafwa sè a, sè frè, sè a konn al lakay ou, sa w fè? Gen de pafwa moun nan konn gen manje, lè l wè frè entèl parèt, li sere chodyè anba kabann. Pou yo pa bay entèl wi. Epi tanzantan, y ap bwè lasèn menm kote. Se la kè di a ye a. Gen de pafwa moun nan menm li pa konn Bondye, jan l ap konpòte ansanm avèk sè a, jan l ap konpòte ansanm avèk frè a, a monchè. Lè w ap vin gade, li pran levanjil la nan men w wi. Li pran l nan men w. Men senpleman, chante a di konsa, kenbe sa ou genyen an nan men ou, Jezi ap vini anvan lontan. An nou bat pou nou netwaye kè nou. Kè di yo, an nou jete yo. An nou netwaye kè nou. Sa elas pou gade wè frè a pa menm yon moun ki konn Bondye. Gen de pafwa lè l ap pale ansanm avè w, kretyen yo sitèlman vin brital. Gen de pafwa ou wè sè a nan yon eta, ou pote yon konsèy pou ou menm bat l ap bat ou. L ap bat ou paske l vin brital. W ap gade l te la, li te sou chè a. Ou pral wè l pral pran chèz sa, ou pral wè l pral pran dezyèm, ou pral wè l pral pran twazyèm, ou pral wè l pral pran senkyèm, e sizyèm nan, le setyèm nan, lè w gade l wè l jouk dèyè bò sè Wozlò a. Gon jou w ap vin la, w ap chèche l an verite w p ap jwenn li, l ale. Li di y ap plis renmen plezi ke sèvi Bondye. Men elas, yon moun kite legliz, ou kite legliz la, w al adore zidòl. Elas pou ou! Lè w rive, ou mèt pouse bourik ou, pi devan, w a ban m nouvèl. M pa ka kay, m pa ka nan tanp lan, m pa ka kay gwòsè Bondye sa pou m ap adore yon gwo Bondye, pou m ap pete kouri. Deyò a pa gen anyen vre. Si deyò a te gen anyen, lè w te deyò a, lè w potko levanjil, lè w potko fè fanmiy Kris la, ou ta anyen nan lavi w, ou pa t wè se yon tan ou t ap pèdi pou granmesi? Gen de pafwa, sè a chita bò kote w la, ou se èlmi l. Epi chak dimanch n ap bwè lasentsèn menm kote. Epi nou tout ap tann retou Kris la. Nou tout ap tann pou n ale nan syèl. E frè a ou pa byen avè l la frè m. Si w pa chèche wè avè l ou p ap al nan syèl non. Lè yon galon plen, li p ap resevwa dlo ankò non. Galon an plen dlo a pral tonbe a atè. Li plen li pa ka pran ankò. Si l pa ka pran ankò, ou mèt kite dlo a la, tout ap vide atè. Paske l pa ka pran ankò. Bon, ou mèt fòse l. Li plen, li plen nèt. E kè a? E kè a, ou kite tout dezi peche pran kè a. Ou kite, gade, ou mete Lesentespri deyò. Li te la vrèman, ou mete l deyò. Kounye a la, ou kite kè a vid, epi dyab la vini, l antre, epi li pran w, li pati ansanm avè w. Pa bliye lè w vin la, ou te konn ap leve men w anlè, ou te konn ap bay dyab la kèk kalòt. Lè l pran w tou, l ap fè w peye tout sa w te konn fè yo wi. Gen de pafwa ou wè sè a nan yon kwen, ou di sè si te mwen menm, sa m wè w la, m pa t ap kanpe la non. Sè sa ta manje w. Lè w di frè a, si te mwen menm sa w ap fè a l pa bon non. Si w mal panse, menm bat la bat. Li brital, kè yo di. Anndan legliz jounen jodi a, an nou sispann gen kè di. Moun nan sitèlman gen kè di.